Pandan w sot adore Bondye, kounye a w pral tande lapawòl. N ap mande w sou aplodisman kote nou fè plas avèk evèk nou. Frape men w pou Bondye, frape men w. Swa Letènèl. Ou menm si se pat Bondye petèt jodi a ou ta mande ki kote w ta ye. Gen anpil ki pati, gen anpil gade ki kite lakay yo. Si w gen chans jodi a w ap dòmi anndan lakay ou, w ap dòmi sou kabann, gen anpil lòt k ap dòmi anba pye bwa, gen anpil k ap dòmi nan raje paske poukisa yo pa fè anyen sof ke nan zòn nan yo pa ka rete. Men si Bondye ba w chans maten an, ou ka abiye rantre nan tanp la, ann di mèsi Senyè! Petèt ou pa konnen èske ou kapab estime ou menm poukisa menm ou bezwen gade poukisa ou bezwen di Bondye mèsi maten an pou sa Bondye fè pou sa l ye. Ann di mèsi anpil Senyè! An nou bat yon bravo pou Bondye sa. Alelouya! Mèsi, mèsi. Bondye pou gras li, pou favè li akòde nou, piske Jodi a se senkyèm dimanch, se dimanch ki konsakre avèk ministè dèzanfan. Jan nou konstate li, yo t ap pèfòme maten an pou la glwa de Dye. Yo jwenn chans sa, mwa desanm, yo jwenn yon senkyèm dimanch pou yo kapab klotire aktivite yo te genyen pandan tout ane 2023 e maten an se te vrèman yon plèzi pou ke yo te adore avèk legliz la. Pa bliye, pli ta, sa kapab retounen pou nou vini kontinye bay Bondye glwa, kontinye vin temwanye grandè Bondye, pa vre? N ap fè sa, n ap fè sa pli ta. E gen anpil bagay pou n di, men an nou rete tann pli ta, pa vre? Jodi maten an, nou santi n flate pou nou genyen avèk nou yon sèvitè de Dye ki vin onore sètènman yon pwomès ki pa t swete kite ane a pase pou li pa te nan tanp la. Yon bon zanmi, Frè Naden Nicolas, kite m di nou egalman, Frè Naden Nicolas pase premyè nwit li Ozetazini yè swa. Nan dènye moman mwen te pale avèk li, piske m te kenbe li jiskaske l rive. Lè l te èpòt, li di nou li rive, e sètènman, jiskaske l rive kote l te dwe rantre a, nou te rete an kontak. Mwen mande legliz la nou kanpe non pou nou akeyi pastè, paske l genyen pwovizyon pou nou. Alelouya, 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 alelouya. M vle tande pi fò ankò silvouplè. Alelouya. Pastè se avèk plezi Bondye beni w. Pèp la beni w. Hommes et femmes de Dieu, que la paix et la grâce de Dieu soient avec vous tous. Ta renmen nou chante avèk mwen kè sa. Compte les bienfaits de Dieu, mets-les tous devant tes yeux. Tu verras en adorant combien le nombre en est grand. Èske nou vle chante sa avèk mwen maten an? Èske nou vle kanpe oubyen nou vle chita? Amen. Oh yes. Quand le vol de la tempête. Quand le vol de la tempête. évêque Tinéus. Merci au révérend pasteur Ariel e mèsi ak tout lidè legliz la. Mèsi pou akèy nou. Mèsi pou atansyon nou. Mwen te gen kè mwen ki tris, men m sot resevwa nouvèl frè Nicolas, sa yon ti kras mete lajwa sou kè m. Lajwa sou kè m paske se pa paske nou ta dwe pèdi moun sa yo, non. Se vre. Se pa paske nou ta dwe pèdi yo. E vre. Paske m panse peyi a bezwen yo, legliz Bondye a bezwen yo. Men nou pa wè sa y ap regle nan peyi a. Nou pa wè sa y ap regle, pa gen avni pou yo. Yo pa ka fè avni fanmi yo la, yo pa ka fè avni pitit yo la. Paske nou jeneralman nan yon peyi kote kesyon avni pa gen sa. E Lotrejou m chita nan yon gwoup lidè kote genyen k ap voye boulèt wouj sou pastè k pati kite asanble yo. Sa k ap di se de pastè kriminèl, yo pa t gen apèl vre, yo pa t gen sesi, yo pa t gen sela. Mwen m pa di anyen. M pa di anyen paske m vin konprann nan peyi sa a, Kèlkeswa sa w chwazi w ap jwenn moun ki kalonnen w. Lapè Bondye avè w. Pastè k chwazi rete l ap jwenn moun ki di a bon misye se yon enpav misye chwazi mouri nan mizè. Li p ap deplase la pou l fè anyen pou fanmi l. Lè w ale tou yo di w a bon misye pa t gen apèl sou lavi l. Li ale l kite ministè se kriminèl. Donk ou pa konn si w dwe chita, ou pa konn si w dwe kanpe nan peyi sa. Donk m panse ke nou rive yon lè kote se chak moun k ap chwazi sa ki bon pou fanmi yo, sa ki bon pou lavi yo selon nanm yo ak konsyans yo. M te swete wè l paske li kenbe m anpil pou m te la a maten an. Avan dimanch sa a, m di l avan ane a fini m ap vini kanmenm. Li di m, ou kwè pastè, ane a fini wi, pa ret jou ankò non. M di m pwomèt ou m ap la a kanmenm. Mwen bay Bondye aksyon de gras. Evèk la, wa di, wa di sèvitè a ke m te la, ke m onore pwomès la. E m te di nou tou m on ti kras chagren paske jeneralman nan jou sa yo m toujou lakay mwen Lyankou avèk fanmi, matant, granpapa, tonton, nou fè ministè, epi nou fè tout sa w konnen on nèg ka fè lè l lakay li, mache pye atè, manje lam, chita anba pye bwa, ale nan raje, pase ti moman avèk fanmi an. Malerezman, malerezman ane sa a m pa kapab. Donk sa te yon ti jan fè m tris, men Bondye konnen tout bagay. Amèn! Senyè a konnen tout bagay. Mwen vle maten an genyen kèk mo dankourajman pou nou. Se pa yon mesaj pwoprèman di, paske m konnen anpil nan nou la, nou pral prepare reveyon. Amèn. Nou pral prepare reveyon. Gen kabrit ki pral grate, genyen kochon ki pral grate. M p ap kenbe nou pou lontan. Dotranplis, m pa vle lè m ap preche pou moun soti kite m mwen menm. Madan evèk la, m swete w bòn fèt, menm si se an reta kanmenm. M espere ke Bondye fè w gras e Bondye kraze tout plan malefik dyab la genyen sou lavi fanm. Mesaj oubyen ankourajman mwen maten an, n ap jwenn li nan de tèks, Sòm 116, vèsè 12, e nou prale nan 3 mesaj, e m espere ke nou pase yon ti kras tan tou piti nan mo dankourajman. Alò, pou moun ki pa konnen mwen, mwen se Pastè Ander. M kwè jodi a fè twazyèm fwa depi mwen vin isit la. Mwen te konferansye isi a pandan 2 jou. Mwen preche isit la e pou yon twazyèm fwa m ap preche isit la. Mwen marye, mwen genyen kat pitit. Mwen se moun Lyankou, men mwen abite Senmak. Predikatè de levanjil, jan nou konnen deja, mwen se avoka, mwen gen yon spesyalizasyon nan psikopedagoji. Mwen se travayè sosyal, ansenyan, donk se pratikman sa. Alò sa m di w la se pou moun ki pa konnen mwen deja, moun ki fè konesans mwen pou la premyè fwa. Premye tèks lan nou ta renmen konsidere se nan Psaume 116, le verset 12. Psaume 116, verset 12. Èske tout moun la avèk mwen? Lapè Bondye avè w. Amèn. Comment rendrai-je à l'Éternel tous ses bienfaits envers moi? Pou tout byenfè l yo anvè mwen. Lapè Bondye avè w. Èske gen moun ki ka di sa? Kisa m ka bay Letènèl pou tout byenfè l yo? M pa tande moun k ap di sa. Nou ka di sa? Kisa m ka bay Letènèl pou tout byenfè l yo anvè mwen? M vle tande legliz la k ap di sa pli fò, silvouplè. Kisa m ka bay Letènèl? Kisa m ka bay Letènèl? Maten an, gen sa yo rele les hauts faits de Dieu et les bienfaits de Dieu. Lapè Bondye avè w. Il y a différence entre les hauts faits de Dieu et les bienfaits de Dieu. Les hauts faits de Dieu sont des bénédictions générales, d'ordre général. Les hauts faits de Dieu, se benediksyon Bondye bay pou tout moun. Pa egzanp, lavi, li fè pati de hauts faits de Dieu. Bondye bay lavi a tout limanite. Le soleil, sa fè pati de hauts faits de Dieu, gwo bagay Bondye fè. Lapè Bondye avè w. Oksijèn n ap respire a, li fè pati de hauts faits de Dieu, gwo gwo bagay Bondye fè. E si nou ta vle kontinye enimere, nou t ap wè tout gwo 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 tonton bagay Bondye fè yo, yo fè pati de hauts faits de Dieu. Men, les bienfaits de Dieu, se de bagay espesyal, se de bagay patikilye Bondye fè. Lapè Bondye avè w. Se sa Bondye fè pou mwen espesyalman, san pastè pa ladan l, san evèk Tinéus pa ladan l. Se sa Bondye fè pou madan evèk Tinéus espesyalman. Lapè Bondye avè w. Sa se bienfait de Dieu. Donk maten an, m t ap reflechi sou yon byenfè Bondye nan lavi fanmi mwen. E yonn nan bagay m ap ankouraje nou chak ki la, pandan w chita la, kounye a menm fè sa, chèche yon rezon pou w bay Bondye aksyon de gras maten an. Lapè Bondye avè w. Eseye chèche yon byenfè Bondye pandan ane 2023 a. M si ke w ap jwenn anpil, men chèche yonn. Lapè Bondye avè w. M si ke ou p ap ka konte byenfè de Dye yo, men asire w ke ou chèche yonn e kanpe devan Bondye avèk yonn maten an. Èske w vle fè sa maten an? Jèn gason, pandan tout ane 2023 a, Bondye fè de bagay ekstraòdinè. M pa mande w pou jwenn tout sa Bondye te fè pandan 2023, men omwen chèche yonn e kanpe devan Bondye avèk yon bagay pou fè ane sa. Jèn fi, kanpe devan Bondye avèk yon byenfè pandan fen ane sa. Mesye, madanm marye, lidè evanjelik, kanpe devan Mèt la an siy de rekonesans avèk yon gwo bagay ke Bondye te fè pandan ane 2023 a. Maten an, mwen vle kanpe devan Bondye avèk yon byenfè pou fanmi mwen. Sa fè anviwon 7 mwa, egzakteman 7 mwa, mwen nan biwo mwen nan kabinè a, m ap fè aktivite mwen. Madanm mwen lakay, l ap regle aktivite l. Li te 2 zè. Gon mesaj ki viral sou tout rezo sosyo. E ki mesaj? Se gade m gade m wè WhatsApp mwen, gon mesaj ki monte ki di, Pastè Nder Liancourt, li pran yon bal nan tèt, li mouri. Alòske mwen chita nan kabinè mwen. Mesaj sa a gentan rive lakay mwen. Li gentan rive Ozetazini, o pwen ke imedyatman moun gentan ap rele sou telefòn mwen. Paske, 1, yo konnen se moun Lyankou m ye, e ministè mwen Lyankou, mwen Lyankou au jour le jour. Mwen oblije pran telefòn mwen, m rele lakay la pou m di, mwen la, m pa t al Lyankou, m pa sòti, mwen nan kabinè a. E m di madanm mwen, èske w vle m vini pou w ka wè si m la? M di, ou konn vwa mwen, se egzakteman mwen k ap pale avèk ou. M voye foto ba li pou l wè m nan kabinè a. M voye vwa pou li, m rele l dirèkteman, m di l mwen la, m pa gen anyen, m pa t deplase. E m di jeneralman, lè m ap deplase, ou toujou konnen ke m deplase. Tout bagay fini. M di l m ap rantre, men m te asire m ke m rantre pli bonè nan jou sa. Mwen rantre nan entèval 3 zè. Lè m rantre, m pa wè l lakay la, l te nan repetisyon dam. Epi, nouvèl la gentan gaye nan zòn nan, pastè Ander mouri, li pran yon bal nan tèt. Lè madanm mwen vini, m di l men mwen, m la cheri, pa gen anyen. M pa t al Lyankou ditou ditou, tout bagay oke. M wè madanm mwen an bòn e di fòm, an plèn fòm. Nou priye, nou kouche, e nan demen maten lè m leve m jwenn on stwok. Figi a vire dèyè, bouch vire, zye vire, madanm mwen gentan fè on stwok nan men. Ah Bondye fidèl. Jèn madanm, apèn 41 an, stroke, 4 pitit, e sa Mwen kwè ke se yonn nan pi move moman nan lavi mwen. Lè l leve demen maten, m wè l ap pale, chak fwa l ap pale, li pa vle kite m wè vizaj li. Paske bouch la vire, li rann kont ke bouch la vire, li fon jan l met men l bò vizaj li pou l pa kite m wè lè l ap pale. Li leve pou l prepare timoun yo pou l voye lekòl. Li rantre nan kuizin nan, m rantre dèyè li. Li travèse devan, m travèse avè l, men l remake l m jennen anpil, paske m bezwen konnen sa k ap pase a. Epi lè m di l, Ekoute, ou pa santi anyen nan kò w, ou pa santi pyès defòmasyon? Li di m, Non, m santi m nòmal. Epi m di l, Ou bezwen al lopital. M gon kouzen mwen ki se direktè nan sant de sante anba a, doktè Ronsard, m rele li, m di l, kouzen, madanm mwen nan tèl sitiyasyon. Li di m, kouzen, degaje w rapid, s on stwok li ye, desann rapid pou gon entèvansyon k fèt. Bon, m konnen lopital prive e piblik yo, moun yo neglijan, m rantre nan konplèks la avè l. Lè m ap rive, doktè a di mwen, monchè, Ou se nèg ki chanceux anpil. M di m pa chanceux men Bondye m nan fidèl. Lapè Bondye avè w. Lè misye kòmanse fè entèvansyon nan demen misye di mwen, monchè ou konn sa k sove madanm ou? Se laj li. M di e pa laj li k sove l men se Bondye k kanpe. Misye di m si madanm nan pa t gen laj sa, si l pa t jèn fanm konsa, li te ale. E Bondye fè nou rantre nan terapi pandan plizyè jou kote doktè Rosana la. Sou katriyèm jou a, m di madanm mwen, m ap fè rès la lakay mwen menm. M p ap peye kòb sa ankò. E m kontinye fè terapi. Kontinye fè terapi. Nou priye Lesenyè, pran medikaman yo. E maten an la, m regrèt li te dwe la pou wè li, ou pa t konnen si l te fè stroke. Lapè Bondye avè w. Ede m di Senyè a mèsi non. Mèsi Senyè. Amen. Amen. Pou m adore le Seigneur. Amen. M pa konnen èske gen jèn.